E mwen menm m ap di Moïse Jean Charles, gouvènman l ap pale a, li plis ka gen enfòmasyon de zak lapolis fè, de arestasyon lapolis fè, paske se li menm ki gen minis nan CSPN. Se Moïse ki gen minis nan gouvènman. Se Moïse ki ka bay eksplikasyon de zak lapolis fè, paske mwen m pa polisye, m pa gen relasyon avèk pyès polisye. Moïse di ke gen yon gwoup WhatsApp ki gen polisye sou li, ki di ke yo pral tiye yon moun paske moun nan di pou popilasyon an mache pran tout polisye. M pa sou gwoup WhatsApp, m pa nan gwoup WhatsApp ansanm avèk polisye, m pa rele Frantz Elbé, m pa konnen poukisa Moïse ap pèsekite m konsa. E mwen menm m ap di pou tout popilasyon an jodi a, youn nan rezon ke m konnen Moïse ap pèsekite m nan, se paske nou gen yon zanmi komen, Moïse te di zanmi an pou m rankontre ansanm avèk li pou nou retounen travay ansanm ankò nan politik. Drôle de coïncidence, nan moman Moïse mande pou m rankontre ansanm avèk li a, nan moman sa, m te isit Ozetazini paske m te retounen pou kesyon medikal. M pa gen chans pou m rankontre ansanm avèk Moïse. E depi lò, Moïse ap pèsekite m difèt ke m pa rankontre ansanm avèk li. E m kapab di w ankò, youn nan rezon pou Moïse rive sou gouvènman an oubyen sou premye minis lan, se atake m. M ap di Moïse bagay sa yo pa alamòd ankò. Jan jounalis lan te di yè sou antèn Radyo Karayib lè l t ap pale ansanm avèk Moïse lan, se de fo yo sa, antre nan mòg, pran kadav, simaye nan lari, epi di ke gouvènman ap pèsekite yo. M ap di Moïse bagay sa yo p ap rive sou mwen. Paske mwen menm, pèsòn moun pa konnen ke m se kriminèl. M pa janm patisipe nan anyen wong nan peyi sa, mwen pa janm patisipe nan anyen dwòl nan peyi sa. Se Moïse Jean Charles pito pou n ta poze kesyon. M pa konnen, Pierre Renel, si w ap note kesyon sa yo pou mwen. Lè Moïse Jean Charles ta gen chans pou l retounen sou Radyo Karayib ankò, pou ta poze l kesyon sa yo pou mwen. E sa m ap di a, si yon moun vle, ou ka fè egzèsis lan kounye a la. Ale sou Google, tape non Rosemila Sainvil Petit Frère, kriminalite e dwòg. W ap wè zewo. Fè menm egzèsis la pou Moïse Jean Charles, kriminalite e dwòg, epi n a wè kisa nou jwenn. Mwen menm, mwen pa gen grenn zanno m lakay òfèv. Se Moïse Jean Charles ki pou ale pou l retire bagay sa yo ki sou do l la. Nan fritay Moïse rantre jodi an, li bezwen moun ki pou rantre nan fritay la ansanm avèk li. Mwen m di Moïse, m p ap pran kou la ansanm avèk li. M p ap manje pwa, m p ap ba l apire. Se pou Moïse desann nan twou la pou kò l, mwen p ap desann ansanm avèk li. Donk, jounen jodi an, Moïse Jean Charles ap atake m maten, midi, swa. Li gen esplikasyon pou l bay popilasyon an, li poko janm di popilasyon an poukisa yo entèdi l pou l pile sòl Etazini an pandan 5 ane k ap vini an la. Moïse pa janm di popilasyon an relasyon ke l genyen avèk KB yo. Moïse pa janm di popilasyon an ki lyen l genyen ansanm avèk katèl dwòg ki gen o Venezyela a ki rele Los Soles lan. Moïse pa janm di popilasyon an èske l konnen 2 Venezyelyen yo te arete ann Ayiti yo le 10 jiyè 2015 yo. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa sou kont Twitter li, li toujou ap poste foto l fè avèk lidè yo aletranje yo, men KB yo li menm li pa janm poste foto ansanm avèk li. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa yo te sezi laptop li avèk telefòn li nan èpòt Miami an e kisa ki te sou telefòn nan. Donk mwen m panse jounen jodi an, se Moïse ki gen kont a rann avèk popilasyon an. Moïse Jean Charles sa nou wè jounen jodi an, maten lè l sou Radyo Karayib, tout moun konnen se yon moun li ye, epi oswa se yon lòt Moïse Jean Charles li ye. Se menm Moïse Jean Charles sa. Sou Jovenel Moïse ki te konn ap di prezidan menm si w wè m ap frape w se pou m ka toujou egziste, se menm Moïse Jean Charles sa ki kontinye ap di premye minis Ariel, demen maten m pral frape w non mwen pa bezwen okipe w, se pou m ka toujou rete nan lopinyon, se moun pa w mwen ye w pa bezwen okipe w menm si m ap pale. Donk mwen di popilasyon an pa okipe Moïse Jean Charles e Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Moïse Jean Charles se manti l ap fè sou moun paske mwen menm m poko janm patisipe nan anyen wong. Pandan peryòd manifestasyon dènyèman yo, gouvèneman an ta oktwaye yon afè de 60 milyon de goud pou jere baz yon fason pou kraze anpil mouvman de mobilizasyon ki te gen nan lari an. Li di m byen kontan kesyon an e m di w byen vini pami mesye yo paske 3 gason nèt ale pa t bon pou nou ditou. E m ap tou pwofite pou m di w li di m pa anyen nan gouvènman an, m pa direktè jeneral, m pa minis, m pa nan kabinè premye minis lan, mwen se yon senp sitwayen, mwen se yon ansyèn merès e ke jounen jodi an ki kontinye ap travay pou peyi m. Lè m te gen posibilite pou m te travay, m te fè sa ke m te dwe fè etanke majistra. Jodi a m pa majistra, m se yon senp sitwayen, m ap travay anndan peyi a. Ki kote m pral jwenn 60 milyon de goud pou m voye bay moun, pou m voye machin blende bay moun? Ki kote m jwenn lajan sa? Mwen m panse se Moïse Jean Charles ki ka bay esplikasyon, paske atravè ministè lenteryè ki nan men l jounen jodi an, Moïse te gen tout moun sa yo te ka mete deyò nan Nò. Poukisa li pa t fè 600 mil vwa sou Jovenel pou ke l te ka prezidan? Jounen jodi an, se lajan ministè de lenteryè yo, atravè direksyon jeneral, atravè ministè a ki pral jwenn Moïse nan Nò tout jounen, se pou l di ki kote lajan sa yo soti l ap mete deyò, pou l pran bann met deyò nan tout komin yo nan Nò, tout 19 komin yo pou l mete deyò, pou l kraze Okap jounen jodi a. malye pouvwa, nou konn sa. E menm Moïse k ap di sa, Johnny, e menm Moïse k ap di sa, m ap di w ke tout jounen Moïse ap joure loksidan. Moïse ap joure loksidan, wi, blan p ap vin nan peyi a, se pitit Desalin. Tout se blòf. M ap raple pou tout popilasyon an, Moïse gen 7 pitit, aktyèlman gen youn Larisi. Tout lòt 6 yo Ozetazini, la kote m ye, sou tè kote m ye a la, y ap etidye. E madan Moïse se la yo ye. Tandike l ap kraze Okap, l ap bay kondisyon pou lekòl louvri. Sa vle di pitit li yo mèt kontinye etidye Ozetazini, youn Larisi, epi lòt pitit pèp la yo mèt kraze pou yo pa al lekòl ditou. Sa vle di ke m byen kontan ou di m sa alye pouvwa a. Efektivman, mwen pwòch gouvèneman an. Men sa vle di pwòch gouvèneman an pa vle di ke ou gen pouvwa pou fè tout bagay. M pa gen pouvwa, m pa yon kontab denye piblik. Se Moïse ki gen moun nan pouvwa ki se kontab denye piblik ki ka bay eksplikasyon de lajan k ap soti nan kès leta. Mwen menm m pa gen pouvwa pou lajan soti nan kès leta sou non mwen. M ap raple pou nou, pou m di nou ke m pa gen anyen arevwa avèk kesyon 60 milyon, 30 milyon, 72 milyon y ap pale nan lari an. M pa gen anyen arevwa avèk bagay sa yo.